Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Papa. Mèsi pou prezans ou, bèl prezans sa. Chak moun ki pral konekte, mwen deja di w byenveni. Ou menm ki kapab wè transmisyon sa yon lòt fwa ankò, nou pral priye nan non Jezi. Nou pral entèsede, nou pral klame, nou pral kriye. Donk fè ansanm avè m priyè sa, priyè pwisan sa. Mèsi Papa. Mèsi Papa, prezans ou li la. Kòmanse priye, kòmanse deklare nan prezans Letènèl, paske li la. Ouvè bouch ou, paske gen pouvwa nan sa ke yon moun di, gen pouvwa nan sa ke yon moun pale, nan sa yon moun deklare. Donk, kèlkanswa moman ke w ap gade l la, lajounen kou nannuit, kòmanse priye, kòmanse deklare ke prezans Letènèl li la. Mèsi Papa, paske prezans ou li la avèk nou. Prezans ou, li menm ki fè nou an repo. Nou remèsye w, Papa. Nou remèsye w, Papa. Mèsi, Jezi. Nou vle rekonèt ou plis. O, Espri Sen, ou menm k ap tande m, bay yon pawòl, pale avèk Espri Sen nan nenpòt ki moman kote w ye la. Di Espri Sen, mwen vle rekonèt ou. Reparèt nan devan mwen. Mwen vle rekonèt ou, mwen vle rekonèt Jezi. O, revele m kiyès Jezi ye. Mwen vle rekonèt plis de Jezi. M vle rekonèt Bondye. Jezi di ke pou nou kapab rekonèt ou. Mèsi, Papa. Nan moman sa la, m parèt an, alelouya, sou live sa, paske m santi ke gen yon moun la ki bezwen priyè sa. M santi ke Letènèl di m konekte, paske gen de moun ki pa ka dòmi. Donk, m kwè ke gen de moun ki pral resevwa yon libète nan non Jezi. Ou pral jwenn yon libète nan non Jezi, mwen di. Papa, m ap remèsye w. M ap remèsye w pou moman sa, bèl moman sa ke nou pral gen nan prezans ou. Pè Toupwisan, bouje. Ke se ou menm ki pran kontwòl de chak pawòl nan bouch mwen, Senyè Pè Toupwisan. Ke se ou menm, Senyè, k ap touche, k ap bay chak moun, Senyè Pè Toupwisan, pa yo. Ke onksyon Espri Sen de Dye konekte nan pawòl sa. Alelouya. Ke onksyon w touche chak vi, chak kè, chak moun, ke l brize chak kadna chenn, ke l pouri, Senyè Pè Toupwisan, tout kadna nan non Jezi. N ap deklare ke onksyon pa w la, li pral vide, li pral koule, li pral jayi pou l kapab brize tout jouk, tout sa ki anpeche ke pèp ou priye. O Senyè Pè Toupwisan, tout sa k anpeche ke pèp ou klame nan non Jezi. M deklare ke tout chenn, tout kadna, tout malediksyon nan non Jezi ap brize. Mèsi Senyè. Mèsi Sentespri. Sonje ke kote Lespri Sen de Dye ye, gen libète. E prezans Bondye la. Mwen deklare ke gon libète nan non Jezi. Mwen deklare sa pawòl lan di, ke pa gen okenn zam k ap ka kanpe bò kote w. W ap pwospere. Zam Satan p ap ka fè w anyen, dayè se yon mantè ke li ye. Pa gon zam k ap kapab pwospere. Nan moman sa la, Senyè Pè Toupwisan, m ap mande w pou w kapab kouvri chak moun avèk san. M deklare ke san de Jezi la. O, nou kouvri nou, nou kouvri nou. Jan l di nan Efèz 6, nou remete rad sa sou nou, rad jistis sa, e sentiwon, alelouya, de verite sa. Nou mete sandal levanjil la, alelouya. Nou gen epe a ki se pawòl ou, Espri Sen. Nou kòmanse ap brize. Senyè Pè Toupwisan, n ap brize tout plan lènmi an. Pawòl ou di nan non Jezi, alelouya, ke pòt lanfè a p ap kapab kanpe devan legliz ou. E nou se legliz ou, Senyè Pè Toupwisan. Nan moman sa la, m deklare ke nou se nou menm ki legliz la. Donk, m ap brize tout plan satanik nan non Jezi. Donk tout èv satanik ki vle kanpe kont viv nou, kont lavi nou, m di ke li tonbe fas atè. O Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke sa kraze o non de Jezi. Pandan ke n ap priye la, m deklare ke Satan p ap gen okenn avantaj sou nou. M ba yon lòd ak tout lespri k ap toumante, k ap enfliyanse, k ap atake, k ap oprime chak vi, chak moun. Mwen deklare ke nan non Jezi ke l sipoze sòti kounya la, ke tout espri sa yo, m deklare ke yo pa byenveni, yo ilegal. Deklare ke yo ilegal. Di ke espri sa yo pa byenveni lakay mwen, yo ilegal. Espri sa yo ki vin anndan lakay mwen, mwen di konsa, kay mwen se tanp Sentespri. Paske se prezans Bondye ki la nan chak abitasyon kay mwen, nan chak chanm, nan chak pati anndan kay la, prezans Bondye la. Alelouya. Pandan lannuit, gon kolòn de dife. Pandan lajounen, gon kolòn de dife. Prezans ou nan vi nou. Prezans ou la, Senyè Pè Toupwisan, nan prezans nou. Alelouya. O, tout atmosfè ki anpeche ke nou kwè, tout atmosfè k ap mete tristès, k ap mete ensètitid, Senyè Pè Toupwisan, k ap mete anksyete, mwen di w ap brize tout atmosfè sa yo ki kontrè. M ap pale avèk atmosfè sa yo e m deklare ke kounye a la se yon atmosfè de fwa, de konfyans, alelouya, yon atmosfè de gerizon, de mirak, de onksyon nan moman sa la, nan non Jezi Nazarèt. M ap pale avèk lè la, alelouya. Mwen deklare ke lit nou se pa kontre chè ke li ye, alelouya. Donk tout espri k ap opere nan lè, mwen mare yo. Gen espri, alelouya, nan moman la ki deja mare pandan ke ou menm avè m n ap priye, alelouya. O, m deklare ke pandan n ap priye, Senyè Pè Toupwisan, w ap voye zanj de gè. Voye zanj de gè yo, Senyè Pè Toupwisan, zanj ki vin avèk zam yo, alelouya, ki avèk kadna yo nan men yo, pou yo kapab mare, pou yo kapab tache, Senyè Pè Toupwisan. Jan nou te di nan priyè lan, ke sa nou mare, alelouya, sou tè a, l ap mare nan syèl la, e sa nou demare sou tè a, l ap demare nan syèl la. Alelouya. Donk, m deklare ke nan non Jezi de Nazarèt, nou se wa, nou se, alelouya, nou se prèt. Donk, nou deklare ke tout espri sa yo, yo anba kòd o non de Jezi. Tout espri sa yo, alelouya, ki leve kont nou menm. N ap dekrete nan moman la ke tout espri sa yo anba kòd. Espri sa yo, mwen repete ankò, ki nan lè, ki leve kont nou, ki leve kont fanmi nou, ki leve kont jenerasyon nou, kont legliz nou, kont vil nou, kèlkanswa espri ke l te ye, ke l te prенsipote, ke l te gouvènman, tout espri sa yo, m deklare ke pa lafwa, alelouya, nan moman sa la, nan moman sa la ke n ap pale la, m deklare ke gon gè, gon gè nan lè la, paske Bondye Izrayèl la, Bondye ki gen tout pouvwa, li kòmanse voye zanj li yo e y ap goumen nan favè w. M pa konnen si w gen konfyans, menm si ke w pa kwè, ou pa ka wè, men mwen menm mwen di w ke Bondye deja kòmanse konba a, paske men Letènèl pa koupe. Letènèl li gran, li gen fòs, se li menm ki fè anpil mirak. Pa gen Bondye tankou Bondye pa w la. Hein? Pa gen Bondye ki se Dieu des armées sa, se li menm ki la, se li menm ki te la anvan, se li menm k ap la aprè. Li se Yave, li se Jewova. Alelouya. Oh, he shendereketaramakatare. Gade Bondye sa ki gen tout pouvwa nan moman sa la, men li kounye a la, li kòmanse ap goumen nan favè w nan non Jezi. Senyè Pè Toupwisan, pawòl ou di ke ou p ap kite nou tonbe nan tantasyon. Senyè Pè Toupwisan, m ap mande w ke w libere nou de tout kalite tantasyon, Senyè Pè Toupwisan, de tout mal nan non Jezi, tout enfliyans satanik, Senyè Pè Toupwisan, de tout panse dyabolik, Senyè Pè Toupwisan, kouvri lespri nou, kouvri lespri pitit nou, kouvri lespri fanmi nou nan non Jezi. M deklare ke tout atak kont lespri nou, kont mantal nou, m di ke li anile. M di li anile. Nou kouvri nou avèk le sang de Jésus. Alelouya. E nou deklare ke nou gen lespri Jezi. Nou gen yon lespri ki renouvle. Nou gen panse ki bon. Alelouya. Nou gen panse k ap edifye. Nou pa gen panse k ap fè mal. Alelouya. Pè Toupwisan, kraze tout fòtrès mantal. Fòtrès mantal yo, m deklare ke yo brize nan non Jezi. Tout fòtrès mantal ki anpeche w avanse, k ap mete dout, k k ap mete enkredilite lakay ou, mwen di ke nan non Jezi, fòtrès sa yo, alelouya. Kòmanse di l, kòmanse di l, di l ou menm k ap tande m, fòtrès sa yo ki nan lespri w yo, alelouya, fòtrès sa yo, fòtrès sa yo ki nan tèt ou, shendereketermakata soroko yemekete esenere, m di ke fòtrès sa yo ki nan lespri w yo, yo kòmanse kraze. O, o, m di prezans Bondye kòmanse ap brize yo. M di gen chenn k ap brize nan moman la. M di gen chenn k ap brize. Paske se pou sa ke Pitit Bondye a te vini. Li vini pou te kapab kraze. Se pou sa Jezi te vini, pou te kapab kraze tout sa ki mare nou, tout sa ki anpeche nou avanse, tout chenn, alelouya, ki mare finans ou, ki mare ministè ou. Eketere chenn rakatara sokoto maketere. Ou m di nan non Jezi, chenn sa yo ki mare w nan vis, ki mare w nan fònikasyon, ki mare w nan liks, ki mare w nan fimen, nan bwè, alelouya, mwen di l brize, mwen deklare ke m dekrete, mwen kwè l nan non Jezi, alelouya, ke Letènèl ap fè travay sa, ekete sokou makatareke soroke chendere. O Senyè Pè Toupwisan, mwen kwè nan sa ke n ap di an la, mwen kwè l Senyè. M di ke sa n ap pale la nan priyè sa la, li kòmanse ap fèt nan mond espirityèl la nan non Jezi. Nou mare tout espri k ap mete dòmi, tout espri k ap mete fatig nan non Jezi. Tout espri ki vle, alelouya, ki vle andòmi w, mwen mare l nan non Jezi. E se rakatar, tout espri k ap vòlè fòs ou, mwen mare l, mwen di ke li pa ka opere nan non Jezi. Tout espri sa yo, m di yo pa gen fòs sou ou. Ou menm k ap tande m nan, ouvè bouch ou nan moman la, di ke Satan, ou pa gen fòs, ou pa gen pouvwa, ou pa gen chans nan lavi mwen. Alelouya. Ou moun k ap tande m la, di ke nan non Jezi, sòti nan lavi m, sòti nan maryaj mwen, sòti nan kay mwen, sòti nan fwaye m, lage papa m, lage pitit mwen, lage jenerasyon mwen, lage fanmi mwen nan non Jezi de Nazarèt. Eke soroko makatere shereketa yemakasede reketoroko shoro makatereke sokoto. Oh, gade, ou menm k ap tande m, ou moun k ap tande m, kòmanse priye. Hihi reketoro soko. Ou moun ki ka priye an lang, ou moun ki ka priye an espri, kòmanse fè mond espirityèl la, kòmanse fè tenèb la, kòmanse kouri. Eke soroko shenaraka, kòmanse brize, brize yo. Shonoroka sete kedraka shadarako. Oh Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke tout peristil e tout wougan ki leve kont nou, m di yo tonbe fas atè. Alelouya. M di yo tonbe fas atè nan non Jezi. M di ke tout moun ki leve bagay papa lwa yo, alelouya, mwen di yo tonbe fas atè. M di tout 101 nasyon yo a, tout sa dyab ki soti an Afrik, mwen di yo tonbe fas atè o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. M di ke tout espri de mò bawon samdi ki leve kont nou, alelouya, ki leve kont lavi nou nan moman sa la, mwen di ke yo brize. M di dife Letènèl kòmanse tonbe nan moman sa la, dife Sentespri kòmanse ap boule tout fòtrès sa yo. M vini avèk onksyon Senyè Pè Toupwisan ke w te bay pwofèt sa, m vini nan non Jezi ke, alelouya, otèl sa tonbe nan non Jezi. Tout otèl sa yo ki te kanpe, ki vini avèk maji, vodou, ekspedisyon yo, m di yo tonbe, maji nwa, maji blan, maji wouj nan non Jezi. Mwen di ke nan non Jezi, alelouya, yo tonbe. M di nan moman la yo kòmanse ap brize, y ap brize. Oh, alelouya, mwen dekrete, mwen deklare ke nan non Jezi nan moman la, ke yo kòmanse tonbe kounya la. M di y ap tonbe kounya la, o non de Jezi, pa lafwa, mwen di kounya la nan non Jezi, ke tout otèl sa yo, otèl Baal sa yo tonbe, alelouya, o non de Jezi. Tout sa ke yo leve pou Satan, tout satanik yo, m di yo tonbe o non de Jezi, o non de Jezi. Eketara sendraka soroko chetra. M di kèlkanswa sen ki leve, alelouya, m di ke yo tonbe, yo brize o non de Jezi. Tout espri ki sòti nan olokos sa yo, mwen di yo tonbe o non de Jezi. Mwen mare tout espri adivino, tout espri maji. Mwen di mwen mare yo nan moman la. Mwen mare yo nan non Jezi. M di ke yo pa gen chans sou lavi nou kounya la. E o soko maka treke sere ke se meke to soko maka. M di ke yo tonbe. frape o non de Jezi. On moun ki santi dife a, mwen santi dife Espri Sen de Dye nan moman la, m di k ap boule. Eche tarakatoro soko makatere, m di dife ap tonbe, dife Letènèl ap tonbe, l ap tonbe, l ap tonbe, l ap tonbe. M di l ap tonbe sou kay ou, m di l ap tonbe sou tout otèl sa yo nan mond espirityèl lan. Oh, pandan ke n ap priye, n ap dekrete, n ap deklare pawòl sa la, m di ke otèl sa yo ap tonbe, m di peristil sa yo ap tonbe o non de Jezi, paske Bondye voye zanj li yo, zanj yo kòmanse ap brize yo nan moman la, nan non Jezi. Alelouya. Tout wonfò, tout wonfò, tout nan bitasyon, m dekonekte, alelouya, tout randevou ki genyen avèk lanmò, mwen di yo, mwen anile yo nan non Jezi. Mwen dekrete ke m pap mouri, m ap viv e m ap rakonte sa Bondye fè nan lavi mwen. Alelouya. Repete l, di, n ap viv, n ap rakonte sa Letènèl fè nan lavi nou. Alelouya. Mwen brize tout lanmò ki vini anvan lè. Alelouya. Bondye bay lavi, li bay lavi an abondans. M di lanmò, lanmò ki vini anvan lè, mwen di yo kraze o non de Jezi. Mwen di li pap ka touche pitit mwen, li pap ka touche avèk madanm mwen, li pap ka touche avèk jenerasyon mwen, li pap ka touche papa m, li pap ka touche fanmi mwen. M di tout lanmò ki vini anvan lè, alelouya, ou pap gen okenn fòs sou fanmi mwen o non de Jezi. Mwen bloke w o non de Jezi. Eko soroko makatere senrakatara chonroko soko makatere okoso. Mwen di w mwen ba w defi, ou pap ka touche fanmi mwen nan non Jezi. E espri de mò, mwen di w pap gen plas ou nan fanmi sa. M di w pap kapab. Eke soroko chorakatare ke serakatere. M di ke m deklare l nan non Jezi. Ou menm k ap tande m kòmanse deklare l. Oko soreke chenarak. Mwen kouvri tout fanmi mwen avèk le sang de Jésus. M kouvri avèk le sang de Jésus. Mwen kouvri avèk le sang de Jésus. Sang de l'agneau ki te vèse a, mwen kouvri l avè l o non de Jésus. M di ke prezans Bondye ap manifeste. Prezans Bondye a l ap manifeste. M di ke tout wonfò yo tonbe. M di tout wonfò yo tonbe. M di tout wonfò yo tonbe. M di tout sa k rele Vyèj Mari, vyèj sa l te ye a, m di l tonbe o non de Jezi. Mwen di mwen mare espri sa yo, tout espri, tout sen sa yo, e deyès de syèl la, mwen di mwen mare l, se yon demon ke yo ye. Piga nou kite yo konfonn nou, frè m avèk sè m. Alelouya. O, alelouya, o non de Jezi, o non de Jezi Nazarèt, mwen mare tout espri. Alelouya. Mwen di ke tout wonfò, tout otèl ki leve pou idòl, ki leve k ap bay, k ap adore idòl. Alelouya. Sa k ap vin di ke se manman Mari. Alelouya. Tout espri sa yo, espri Molòk, mwen di l tonbe o non de Jezi. Mwen di l brize. M di Bèlzebi li tonbe o non de Jezi. Tout espri. Alelouya. Tout kalite espri k ap domine dèyè sen sa yo, dèyè estati sa yo. Alelouya. M kraze yo, m di travay ke yo gen pou yo fè a. M di sa yo vin fè sou lavi nou yo, sou lavi nou yo, m di ke yo pa gen okenn plas. Sa gen, yo pa gen plas sou lavi fanmi mwen. Alelouya. Tout plan ke yo genyen, m di plan yo fini, yo detwi o non de Jezi de Nazarèt. Mwen di brize, mwen brize tout plan satanik yo, tout plan dyabolik yo, tout ajenda ke yo genyen sou fanmi nou, o non de Jezi. Alelouya. Mwen dekrete, mwen deklare ke plan sa yo, plan sa yo, li fini. Mwen di konfizyon nan kan lènmi an pandan ke n ap priye. Mete konfizyon lakay yo, Senyè Pè Toupwisan. Mete konfizyon, mete konfizyon, Senyè Pè Toupwisan. Ke wout yo kòmanse glise, ke zanj Bondye kòmanse kouri dèyè yo, ke l kòmanse mete zam sou yo. Okosoda katareke makatare. M di ke lepe Letènèl, lepe Jewova kòmanse ap kouri dèyè yo. Tout espri sa yo kòmanse ap fè bak, y ap fè bak. M di y ap pran kout epe, y ap pran kout epe. M di gade, gon epe, gen epe k ap tonbe. Alelouya. M di ke tout kontra ke yo te mete, alelouya, ke yo te mete maladi sou ou, tout kontra sa yo ke lènmi an, doktè k ap viv nan klan satanik lan, ki vin di ke w ap vin mouri. M di w p ap mouri de kansè, m di w p ap mouri de sida, m di w p ap mouri de okenn lanmò. W ap mouri lè Bondye rele w nan glwa li, nan non Jezi. Eke soroko shandarakatara. M di ke tout kontra, tout kontra ke Satan te fè sou non mwen, di li fini kounya la. O Senyè Pè Toupisan, tout sa k rele jalou, moun ki gen espri de jalou, mwen di yo, m anile yo nan non Jezi. Tout plan sa yo, alelouya, tout plan ke Satan voye sou nou, mwen di ke Satan pa gen chans sou lavi pitit ou, Senyè Pè Toupisan. Mwen anile tout pawòl ki leve kont ou, o non de Jezi, alelouya. Mwen di ke benediksyon Bondye se li menm ki bay richès, li pa mete tristès. Nou se tèt, nou pa ke, nan non Jezi, alelouya. Ou beni rantre nou, beni sòti nou, Senyè Pè Toupisan. M di 1000, 10 000 ap tonbe agoch nou, adwat nou, men akote nou pa gen anyen k ap rive nou, alelouya. Benediksyon, Senyè Pè Toupisan, n ap gen, alelouya, n ap gen tè, teritwa lènmi nou an nan non Jezi, alelouya. M di lènmi nou an, se yo menm k ap tonbe anba pla pye nou nan non Jezi, paske ou ba nou otorite, Senyè Pè Toupisan, pou nou kapab mache sou skòpyon, pou nou kapab mache sou sèpan, pou nou kapab mache sou tout fòs malefik, alelouya. M di m kraze tout sèpan, m kraze tout skòpyon, m di m deklare ke nou viktorye o non de Jezi. Se nou menm ki gen viktwa. On moun k ap tande m la nan moman la, he ke soro ko sheme katara katara soro ko, oi ke soro, i ko soko chora makatare. On moun k ap di ke mwen gen viktwa, mwen gen viktwa nan non Jezi, ke lènmi an li tonbe, li tonbe fas atè, lènmi an tonbe fas atè nan non Jezi, lènmi an tonbe fas atè nan non Jezi, lènmi an fas atè nan non Jezi. M di prezans Bondye li lakay ou, li nan travay ou, alelouya, li nan travay ou. Bondye pote libète, libète nan moman la nan non Jezi. M di libète nan non Jezi. M di dyab la sipoze lage ekonomi w. Ou menm k ap tande m nan, kòmanse goumen pou ekonomi w, kòmanse deklare ke gon ekonomi, alelouya, kòmanse pwofetize l nan non Jezi. Di ke ekonomi pa w la kòmanse ap rive depi kounya la, kòmanse deklare ke gon rivyè de lajan k ap vin sou lavi w, k ap vin pou ministè w, k ap vin pou maryaj ou nan non Jezi de Nazarèt, alelouya. Eke soroko makatareke sereksha narakata omoko sedera katareke soroko. On moun k ap deklare ke gen yon rivyè de benediksyon, yon rivyè de benediksyon k ap vini sou lavi mwen. M di ke plan lènmi an, li fini o non de Jezi. Plan lènmi an, li fini o non de Jezi. Papa, libere nou pou nou pa tonbe nan plan lènmi an. Alelouya. Libere nou pou nou pa tonbe nan plan lènmi an. Piga pye nou, Senyè Pè Toupisan, al tonbe, alelouya, nan labou sa, nan labou satanik sa. Epi mete nou sou wòch w lan. Woche sa, Senyè Pè Toupisan, woche sa. O, hekete se narakataraka shorokotoro makataraka semekete. O, m dekrete nan moman la ke pye nou, pye nou li kanpe fèm, li kanpe avèk solidite nan non Jezi. Alelouya. O, kounya la, kounya la nan non Jezi, nan non Jezi, w ap mache, w ap mache tankou yon jeyan. M di ke n ap mache, n ap mache tankou yon jeyan, n ap mache tankou yon jeyan. Kote n ap pase, se pou fòs satanik kòmanse tande nou pou yo kouri nan non Jezi. M di tout sa ke w manyen ap gen pwosperite ladan li o non de Jezi. Eko soroko shenerak. M di ke w pral pwospere. M di w pral pwospere paske Letènèl ap remèt ou teritwa sa. Letènèl ap remèt ou pwovizyon sa. Paske Letènèl ap ba w viktwa nenpòt kote w prale. Letènèl ap ba w viktwa. Eke senaraka shoroko. M di Letènèl ap ba w viktwa. Letènèl ap ba w viktwa pou w kapab goumen yon lòt jou ankò. Eko soroko shenaraka. M di w ap gen pou w kapab entèsede yon lòt fwa ankò. Bondye ap leve moun ki kapab entèsede nan non Jezi. Onksyon Espri Sen kòmanse ap tonbe sou moun sa la, moun sa la, o non de Jezi. O Senyè Pè Toupisan, onksyon sa, m di Bondye kòmanse ap mete yon rad an nò sou ou. Alelouya. O, Letènèl ap mete pawòl pwofetik nan bouch ou. W ap tounen yon entèsesè tout bon vre. Alelouya. Lespri Sen ap pran pawòl ou. W ap kòmanse priye. W ap priye pou moun ke w pa menm konnen menm. Alelouya. Eke senoroko nan non Jezi. Nan non Jezi. Pa gen moun ki ka anpeche w avanse. Senyè Pè Toupisan, m deklare ke tout obstak. nan lavi nou, tout barikad. Retire tout barikad, Senyè Pè Toupwisan. Retire tout barikad, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya, tout sa k vle fè m chape, ki vle fè m tonbe. Alelouya, tout wòch ki kapab fè m glise pou m tonbe, Senyè Pè Toupwisan. M deklare nan pawòl ou ke w ap voye, Senyè Pè Toupwisan, zanj ou pou pye nou pa kase nan okenn wòch nan non Jezi. Zanj ou, Senyè Pè Toupwisan, pote nou nan pla men pou pye nou pa pran okenn chòk nan non Jezi. O, m deklare ke pòt lènmi nou an, nou genyen l, nou gen kontwòl li. Tout pòt, kèlkanswa pòt ke l te ye a, m di nou genyen li nan non Jezi. M di l tonbe, m di tout chenn, alelouya, tout kadna, kèlkanswa kadna ke l te ye a, kadna an bwonz, kadna an lò, kadna an ajan, m di l brize nan non Jezi. Ou menm k ap tande m, gade, alelouya. Uko soro keshenara katare, mekedra sandara kashoro ko makatare, oko soro koshende kedra katara kesede koshono ko hui kesede, o hala kasende kashono roko poko shendra kate. Gade, gade, gen manbo, alelouya, gen manbo ki gen yon fòs, yon fòs ekstrèm, yon fòs ekstrèm ki nan mond satanik la. Alelouya. Manbo sa, manbo sa, gade, m deklare ke nan non Jezi, prezans zanj la, manbo sa, nan mond espirityèl la, rad li, teni li, se tankou moun ki an nò. Donk, m pase lòd nan non Jezi ke manbo sa, ni ougan ki pote teni sa yo, alelouya, ke yo pa gen okenn plas yo anndan kay nou. Tout sa k pran fòm arenye, m di ke yo pa gen plas yo nan kay nou, nan non de Jezi de Nazarèt, alelouya. Kèlkanswa pouvwa ke yo te genyen, tout espri sa yo, alelouya, nan mond espirityèl la, m di ke yo p ap ka rantre ni de fason fizik, ni de fason espirityèl. Mwen mete yon barikad o non de Jezi. Mwen mete yon restriksyon. Alelouya. O, m gen otorite nan non Jezi. Mwen mete restriksyon. Alelouya. M mete restriksyon o non de Jezi. E m kwè nan sa ke m ap di a. Mwen mete yon restriksyon. Mwen mete yon restriksyon pou tout manbo o non de Jezi. Tout ougan, tout chaman, alelouya, tout adivinò, tout bòkò ki vle vin fè pwojeksyon astral sou lavi nou. M di ke mwen mare w o non de Jezi. Mwen di w mwen mare w o non de Jezi. Mwen di w mwen mare w. Ike soko chenara katere ke soroko makatere ke seke. Mwen di mwen mare w o non de Jezi. E kuna kasetera kata meke sokoto shono kama katare ke siyana katare ke soroko shoteke meke soro. Iya makatare ke soko. Mwen di w pa ka rantre lakay nou nan non Jezi. M di w pa gen dwa, ou pa ka rantre. Alelouya. Ike sena katara ke shonoroko. M di ke si w te konn rantre nan tan pase, kounye a w pa gen plas ou ankò, ou p ap ka rantre. M di gon restriksyon o non de Jezi. O, prezans Bondye la. Prezans Bondye la. M di prezans Bondye la. L ap brize tout chenn. Tout chenn. M di espri k ap vin fè w dòmi. Alelouya. K ap vin mete dòmi nan zye w. M di ke espri sa yo sòti kounye a la nan lavi w. M ap konte 1, 2, 3. Tout espri k ap vin mete dòmi nan ou menm, k ap mete depresyon, mwen di l sòti o non de Jezi. M di tout espri de depresyon sòti nan lavi w. Tout espri k ap mete anksyete, k ap mete tristès, mwen di l deyò o non de Jezi. Mwen di men Letènèl sou ou. M di zanj Letènèl kòmanse ap libere w. Li kòmanse ap libere w o non de Jezi. M di libere o non de Jezi. Libere o non de Jezi. M di men zanj yo ap bouje. Zanj yo ap bouje kounye a la. Zanj yo kòmanse ap mete libète. Tout moun ki anba opresyon, alelouya, tout moun ki anba opresyon, m di Bondye kòmanse ap mete zanj yo, y ap pase zanj yo lòd, alelouya. Zanj yo tankou se te lame y ap voye yo pou yo kapab kòmanse sène yo, pou kapab fè travay Letènèl voye yo fè a. Donk nan moman sa la, tout espri k ap toumante w, mwen di l deyò. Alelouya. Dayè, zanj yo tande pawòl Bondye, yo obeyi sa Lespri a di yo. Donk nan moman la, oko soma katere ke choroko, m di tout espri kontrè, tout espri de lanmò, mwen di w, mwen reprimande w, sòti kounye a la. Alelouya, o non de Jezi. Tout espri de depresyon, tout espri de maji, gade, di l deyò nan kay mwen. M di w deyò. Deyò nan lavi mwen, o non de Jezi. Mwen di w pa gen plas ou, ou pa gen chans nan lavi m. Deyò. Mwen di w deyò o non de Jezi. Mwen di pouvwa Letènèl kòmanse ap manifeste. Tout espri k ap vin mete swisid nan lavi w, mwen di l sòti o non de Jezi. Mwen di l sòti nan bouch sa, sòti nan bouch la o non de Jezi. Mwen di w kòmanse manifeste w epi sòti keneke soko makatareke nan non Jezi. Oh, alelouya. Ou menm ki te manje yon bagay, ou menm ki te bwè bagay ke ougan te ba ou, alelouya. Tout manje ke lènmi an vin ba ou nan dòmi, alelouya. Nan moman sa la, mwen di l sòti nan non Jezi, mwen di l sòti nan non Jezi. Mwen di l sòti nan non Jezi, sòti nan bouch ou o non de Jezi. Mwen di l sòti nan non Jezi. Mèsi Senyè Pè Tou Pwisan. Ou menm ki wè ke nan dòmi w ap fè sèks avèk yon demon, alelouya, nan non Jezi, mwen di ke sa ke w lage anndan w lan, kounya la, li retounen bò kot mèt li o non de Jezi. Mwen di konfizyon nan kan dyab la. Mwen di konfizyon nan kan dyab la. M di maladi sa ke yo vin lage atravè sèks nan ou menm, nan non Jezi de Nazarèt, mwen di l retounen, li retounen avèk plis fòs nan mond enfènal la, o non de Jezi de Nazarèt. Eke soko makata reke choro meke ye makase ke toroko shomoko ayarake kosomoko taraka shendreke siyara makoto soko sherekete. Alelouya. M di Bondye kòmanse ap aktive gèrye nan moman sa la, o non de Jezi. M di Bondye kòmanse ap aktive gèrye, gèrye nan non Jezi de Nazarèt. M di pouvwa Letènèl kòmanse ap aji. Eko sorokosho nakata reke seke nakatorokosho. M di Bondye kòmanse ap touche ou menm fi k ap tande m, ou menm gason k ap tande m. M di Bondye kòmanse ap touche w. M di gen libète, gen libète. Mwen di ke gen libète. Gon atmosfè de libète nan moman la. M di gon atmosfè de libète anndan kay ou kounya la. Tout espri ki kache anndan kay ou, m di ke l te nenpòt fòm ke l te ye a, menm si te gwosè yon moustik, nan non Jezi, mwen di l deyò. M di dife pran sou li o non de Jezi. Zanj Bondye ap kraze l o non de Jezi. M ba w lòd, m di w sòti, dyab la sòti. Ekresenakachorokotomakate. M di ke devan Jezi, devan Letènèl, tout demon kòmanse tranble. Tout tè a kòmanse tranble devan prezans Letènèl. Tout demon kòmanse tranble. Ekresenakachorokotorokete. M di prezans Papa la. M di prezans Letènèl la. M di prezans Jewova la, l ap anile, l ap brize. M di Lespri de Dye, Lespri de Jezi li la. Eke soroko makata reke shende reke taraka soro. M di Lespri de Jezi Kris li la. Jezi Kris li la. Eko soroko makata reke sena kataraka soroko. Megena kosonoko shenak. M di kon dife kòmanse tonbe nan non Jezi. M di nan non Jezi dife kòmanse tonbe. Eko soroko makata reke shende raka seke soko makachenda. M di prezans Bondye li la. M di nan non Jezi prezans Bondye li la. Senyè Pè Toupwisan, m ap priye ke tout papye, Senyè Pè Toupwisan, ki mare nan non, nan mond espirityèl la, kòmanse demare, kòmanse lage. M kwè nan sa m ap di a, frè m avèk sè m. Alelouya. Alelouya. M di ke Bondye kòmanse ap lage tout papye. Alelouya. Ou menm ki gen papye ke w pa ka jwenn, m di nan mond espirityèl la, Bondye kòmanse ap lage yo. Tout lespri ki te bloke papye sa yo. Alelouya. Papye enpòtan sa yo, papye imigrasyon, kèlkeswa papye ke l te ye a, papye ke w gen bezwen nan moman sa la, m di espri sa yo ki te mare papye sa yo, m di yo kòmanse anba kòd nan non Jezi. M di ke yo kòmanse lage yo nan non Jezi. M di ke yo pa gen chans sou lavi w. M di ke tout papye sa yo kòmanse ap chèche wout kay ou. Papye sa yo kòmanse ap chèche wout kay ou nan non Jezi. M di nan non Jezi. Tout maladi kòmanse ap tonbe. Alelouya. M di papye yo kòmanse ap manifeste yo. M di sante, m di gerizon, m di mirak, pouvwa Bondye kòmanse ap manifeste li. Eke soroko makatareke shenda rakatereketo. Yon moun ki kòmanse kwè nan pawòl sa, nan non Jezi. Alelouya. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Oko seneketarakashendarakatarekosoko. O, yon moun ki kòmanse ap pale, kòmanse pale an espri. Kite dife a monte sou ou. Alelouya. Shendereketarakasенderekosoko makatere. Eko soroko makatere kishindarakatake soroko makaterekete. Iko somo woshenakaterekete. Imakatarakasoko shoyaka makatere. Oh mon Dieu. M di pouvwa Bondye kòmanse ap bouje. M di ke tout chenn kòmanse ap brize, malediksyon ki te la depi kèlke tan, m di kòmanse ap. brize nan non Jezi. Pa pouvwa, m di pa pouvwa non Jezi, ou gen tan de pouvwa. M di ke tout jenou ap tonbe. M di ke tout jenou ap tonbe, ap flechi. M di ke tout demon ap tonbe devan prezans Letènèl. Non sa ki anlè tout non, ki odesi de tout non, o non de Jezi. Non sa ki odesi de tout non. Eke sena katarashodo kumakatarek, eke soroko meke yanaka sanarakashodoro. O nan non Jezi. M di ke pouvwa Bondye kòmanse ap manifeste. Emeketarakasoro. Kochonoroko. M di pouvwa Bondye kòmanse la, li anndan lakay ou la. Iyanakaseketoroko, makachenderakataraka, o mama makaseteketso, kochenderakatarакete, o kosoro makachendera. M di pouvwa Bondye kòmanse la, li anndan kay ou. L ap manifeste kounya la o non de Jezi. M di prezans Bondye li la, li la tankou yon rivyè, l ap kouri anndan tout kay la. M di nan nenpòt kote ou te ye a, kote w ap tande priyè sa nan machin ou, nan non Jezi. M di prezans Bondye la. Ouf, m di prezans Bondye li la, prezans Bondye li la. M di ke prezans Bondye li la. Prezans Bondye se tankou yon souf li ye. M di li la. Oh, ou menm k ap tande, m di ke soufle, soufle, soufle nan nò. Alelouya, soufle nan nò, soufle nan sid. Alelouya. Kòmanse santi prezans lan. Prezans lan tankou se yon pafen. Oh, kosono akatere keshorokoto. Oh, m di ke van nan nò kòmanse ap pote yon glwa. Oh, koshenarakate kesoro. M di ap pote yon van de finans, yon van de benediksyon o non de Jezi. M di kòmanse soufle nan favè nou, nan non Jezi de Nazarèt. Jekenekesoko moko siaraka, emekete kesoko, emekete soko toko maka shendere kataraka sere ketoro, yamakataraka sandakataraka shoroko, yemeteke, eleke soroko, makataraka shotoroko, yepe kataka sotoko, shina katayakato. Oh, m di prezans Bondye li la, l ap bouje nan moman la. M di l ap bouje nan moman la. M di ke l ap bouje, m di prezans li ap bouje. M di prezans li ap bouje, m di men Bondye kòmanse ap bouje tout sa k rele timè, tout kis ke w genyen, m di kounye a la l kòmanse ap bouje, m di l kòmanse ap soti, m di ke tout boul ke w te genyen nan vant ou, tout fibwòm kòmanse tonbe nan non Jezi, m di l kòmanse ap soti, m di l kòmanse ap bouje, m di men Bondye ap retire tout èni o non de Jezi, tout sa ki mal, eke soroko makatare ke shonoroko, eke seneketara makatare, o m kòmanse ap pwofetize, m di fè tout fètilite. Eke soroko shenarakatareke. O fi sa ki pa ka bay pitit, mwen di ke matris sa ouvè nan non Jezi. M di matris sa ouvè nan non Jezi. M di matris ouvè nan non Jezi. Sa ke doktè a te di non, m di Bondye di wi. Sa doktè a di non, m di ke Bondye di wi. Eke seneke shoroko makatare. M di ke w ap bay pitit, w ap bay pitit. E pitit sa se Emmanuel nan non Jezi. Se Bondye k ap ansanm avè w. Bondye ap ansanm avè w. Alelouya. Bondye ap montre w ke li ansanm avè w. Li toujou la avè w. Eke soroko shonoro. M di l ap pwofèt Letènèl. M di l ap pwofèt Letènèl. M di l ap adore Letènèl. M di l ap adore Letènèl nan non Jezi de Nazarèt. E Senyè kachonoroko pakatare. M di tout moun ki gen nenpòt ki enfètilite, kòmanse reprimande l nan non Jezi. Kòmanse reprimande l. Sa k rele w ou pa ka fè pitit la, mwen di w reprimande l nan non Jezi. Mwen di l pa dwe nan lavi w nan non Jezi. Nou reprimande li nan non Jezi. Alelouya. M pa bezwen konnen nan nenpòt ki domèn ke li nan lavi w. Menm si se ta yon enfètilite ki vini nan domèn finans, ke lajan pa ka rantre nan lavi w, mwen di l fini o non de Jezi. Okosoraka makatareke shanoroko. M di nan non Jezi. M di nan non Jezi. Nan non Jezi. Ewosoku makatareke shinaraka seketoroku makatere soroko shoroku makatere. O nan non Jezi. Pè Toupwisan, n ap priye pou kapab retire tout vwal, Senyè Pè Toupwisan, tout vwal ki anpeche ke nou wè nan mond espirityèl la, tout sa k rann ke nou avèg, Senyè Pè Toupwisan. Ouvè zye pitit ou, Senyè Pè Toupwisan. Chak ki la, ki gen, ki anba enfliyans satanik, Senyè Pè Toupwisan, ki anpeche yo wè, ouvè zye yo, Senyè Pè Toupwisan, o non de Jezi, pou yo kapab wè, Senyè Pè Toupwisan, pou yo kapab gen disèneman, pou yo kapab gen bon konprann, tout sa k anpeche ke yo li Bib yo, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Pou yo kapab wè mond espirityèl la, Senyè Pè Toupwisan. Tout vwal ki anpeche ke yo konprann Bib ou, Senyè Pè Toupwisan. Non pa pou yo li l tankou nenpòt ki liv literè, men pou yo kapab wè pawòl la pale avè yo o non de Jezi. Ba yo zye. M di ke zye espirityèl yo kòmanse ap ouvè. M di kòmanse ap wè. M di w kòmanse ap wè. Alelouya. M di kounye a w ap wè zanj lè w ap li Bib la. W ap wè zanj o non de Jezi. M di chak pawòl yo ap pran fòm. Chak pawòl yo ap pran fòm nan zye w. W ap kòmanse ka li o non de Jezi. O shonoroko makatareke sene makatere shoro makatere shendereke soro akasanarakato shonoroko makatareke senderaka imikidara shonoroko makatareke senderaka shoro makatareke soko shonokete imikidaraka sendera shotoro moko soto koshiniarakatare emereke soroboko sunyanakatake soko o shoro yanaka sokoto. O, m di prezans Bondye kòmanse ap bouje nan kay sa la. M di prezans Bondye kòmanse ap bouje anndan kay ou la. M di Espri Sen de Dye kòmanse ap bouje. M di l ap bouje. M di l ap bouje. L ap bouje. L ap pwomne. L ap mache. E o kosoro makatareke sorokoto. M di prezans Bondye kòmanse la. M di l kòmanse la. L ap pwomne anndan kay ou. L ap mache tandreman. O, kèlkanswa kote ou ye a, l ap mache tandreman. Prezans Bondye li la. Leve men w. Leve men w si w vle gen opòtinite sa a pou wè prezans sa a. Kòmanse resevwa yon bagay nouvo nan men Bondye. Si w kwè l, ou deja resevwa l nan non Jezi. Mwen di ke tout tristès, tout dezesperasyon, alelouya, tout dezespwa, tout chay ki pa pou ou, mwen di nan non Jezi, w ap santi w lib. Mwen di w ap resevwa lapè, w ap resevwa jwa, w ap resevwa bòn nouvèl nan non Jezi. Bondye ap konekte w avèk moun kòrèk nan non Jezi. W ap ouvè biznis, w ap pwospere. Mwen di w ap pwospere, mwen di w ap bay fwi nan non Jezi. Mwen di w ap bay fwi o non de Jezi. Bondye ap plante w bò kote, alelouya, bò kote rivyè, kote dlo ap kouri. Bondye ap beni w. Oko shonoroko makatareke. M di men w, men w ap pote pwosperite. Bondye ap ba ou, ap ba ou syans, Bondye ap ba ou, alelouya. L ap ba ou kreyativite nan non Jezi. Dyab la deja fè bak. M di prezans Bondye ap manifeste. M di prezans Bondye ap manifeste. M di prezans Bondye ap manifeste. M di prezans Bondye ap manifeste nan lavi w. M di prezans Bondye ap manifeste nan lavi w. O wa makatere shoro wo koshinarakatere. M di gon atmosfè de glwa. Gon atmosfè de glwa. Bondye ap touche. M di nan non Jezi, glwa la kòmanse tonbe. M di glwa la kòmanse tonbe nan non Jezi. Ey mekete rakashana rakasoroko moko shene kete rakmakate e koso. M di prezans Bondye pote libète. M di prezans Bondye pote libète, l pote gerizon. M di pou li pote libète, l pote gerizon. M di ke tout plè, alelouya, tout plè nan moman la. Oh, alelouya. Ou menm k ap tande m la, di nan non Jezi, mwen reprimande tout plè. Gade, Bib la di ke okenn plè p ap vin touche kay ou, p ap touche menm kabann ou, kèlkanswa plè ke l te an, plè e ravèt, plè rat, tout espri rat, o non de Jezi. Se espri de mizè li ye, espri de povrete, espri k ap vin vòlè finans ou nan non Jezi. Mwen di, mwen reprimande w nan non Jezi. Tout espri de rat, ale, o kochonoro, m di deyò nan kay sa, o non de Jezi. Mwen di l deyò o non de Jezi. Pandan ke w ap priye, w ap di l deyò. Mwen di rat yo kòmanse ap kouri, tout espri rat sa yo kòmanse ap kouri, m di ap kouri, tout espri de mizè, m di mwen dekonekte m de tout mizè nan non Jezi, paske Letènèl ap mete pwosperite sou kay mwen, benediksyon Bondye deja sou kay moun ki jis la, moun ki gen bon konprann nan. Bib la di l, ou menm ou dwe dekrete l, ou dwe deklare l, ke benediksyon Letènèl deja sou kay ou, benediksyon Papa Letènèl, Bondye w la, li deja la. Bondye ap pote benediksyon toutotan ke ap gen abondans. Gade, l ap ouvè syèl la. Moun ki kwè nan li, moun ki fidèl a li menm, l ap depoze. Gade, l ap depoze l sou benediksyon sou ou. Kochonorokomakata. M di, mizè a dekonekte mwen, dekonekte m de tout espri de mizè. Mwen dekonekte m de tout espri de mizè nan non Jezi. De tout espri de povrete nan non Jezi. Mwen di, mwen kraze tout mantalite de mizè, tout mantalite de povrete nan non Jezi. M di ke mwen kòmanse ouvè, mwen ouvè m avèk yon sezon de benediksyon, yon sezon de pòt mirak k ap ouvè sou lavi m, kote ke m ap wè men Letènèl ap manifeste sou mwen. Alelouya, paske men Letènèl pa koupe. M di yon nouvo sezon kounya la o non de Jezi. M di l kòmanse ap manifeste kounya la o non de Jezi. Menm jan nou rantre nan yon nouvo mwa, mwa me, nou nan dezyèm jou nan mwa me a. M di gon nouvo sezon. Alelouya. Ou menm k ap tann, ou menm ki gen zòrèy ou ki te bouche nan mond espirityèl la, m di Bondye ouvè zòrèy ou pou w kapab tande vwa Letènèl, pou w kapab tande l pli dous, pi fasil, o, pou w kapab tande l pi klè. O, m di Bondye ouvè zòrèy ou, Bondye ouvè zòrèy espirityèl ou. Mèsi Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Bondye retire tout kras ke dyab la te mete. Alelouya. Bondye ap netwaye zòrèy ou pou w kapab tande nan mond espirityèl la. Eokuma katare shendara katare kosoroma kashenekete. Okoso, m di prezans Bondye la, l ap bouje. M di ou menm k ap tande, di prezans Bondye ap bouje. Prezans Bondye li la. O, Letènèl li la avè w. Se li menm ki se boukliye w, se li menm ki fòtrès ou. Ou moun ki k ap tande, ouvè bouch ou, di, Senyè, ou se tout pou mwen. Ou kouvri mwen, ou mete m avè anba kantik de libète o non de Jezi. Bon, ou menm k ap ban m konsèy, di, Letènèl, se ou menm k ap ban m konsèy. Menm lè m pral dòmi, w ap konseye konsyans mwen. Menm nan nwit, w ap konseye m, Senyè Pè Toupwisan. Konseye mwen, konseye m pandan nan nwit. Paske petèt nan nwit, m te kapab anvi kriye pou sa k te pase nan jounen an. Men Letènèl la, Letènèl la, Letènèl vin ba w konsèy. Hein? Letènèl ap dòmi ansanm avè w, Letènèl ap leve ansanm avè w nan maten sa la. O, Letènèl leve, deklare nan non Jezi, mwen wè men Letènèl leve ansanm avè m. Mwen wè men Letènèl leve nan maryaj mwen. Mwen wè men Letènèl leve sou legliz mwen. Mwen wè men Letènèl leve sou finans mwen. Mwen wè men Letènèl leve sou travay mwen, nan pwojè mwen. Mwen wè men Letènèl ap leve o non de Jezi. Eko sono kushendere katareke somaka tareke so ike sanaka shandro kosomo kumaka ire shendera ike senaraka shoro kumoko shiara kateke seko. O emekete kesenaka shendere kataraka soro. M di, men Letènèl kòmanse leve, deklare l, deklare nan non Jezi ke tout tenèb kòmanse kouri, paske depi limyè parèt, tout tenèb kòmanse disparèt, tout fènwa disparèt o non de Jezi. Fas a limyè Letènèl, li kòmanse disparèt. Menm jan ke Bondye te di l nan Jenèz, ke limyè a parèt, limyè a parèt. M di limyè a parèt. M di limyè a parèt sou kay mwen. Limyè a parèt nan lavi mwen. Limyè a parèt nan ministè mwen. Limyè a parèt nan finans mwen, nan travay mwen. Letènèl ap voye limyè sa sou legliz mwen, nan vil mwen, sou peyi m nan non Jezi. Tout te fènwa, tout fènwa disparèt kounya la. M di limyè parèt. Oko shoro makata reke soko yakate yeke soroko shendekete ramakate soko yamakate seko shotoroko yakata. Ou menm frè m, kòmanse priye, sè m, kòmanse priye nan non Jezi de Nazarèt. Tout fòtrès ke lènmi an te mete nan lavi w, m di l kòmanse brize. Tout sa k anpeche ke w avanse nan non Jezi de Nazarèt. Mwen di ke ènmi nou tonbe nan pwòp pyèj pa yo nan non Jezi. Nan menm twou ke yo te mete pou ou a, yo kòmanse tonbe ladan l ankò. Yo menm, twou sa ke yo te mete pou nou an, se yo k tonbe ladan l nan non Jezi. Yo tonbe nan pwòp pyèj pa yo nan non Jezi. Eke soro makata reke shiara, eko suma yana kashiara ke soroko, yamakata reke shoroko, yana kasenere ke toro, koshoro maka yara kashinere ke so yama sekoto, yamakete soko shete, yana kasara kashoroko, siyama kasharaka, m di ko, alelouya, yamakata roko shoro keshene keseta, konoroko shiara kasenere keshedere ke soko makata rekete. Ou menm k ap tande m, Bondye ba w epe. Bondye ba w epe. Alelouya. Bondye ba w epe. Bondye ba w epe. Kounya la, ou menm k ap tande m nan, m di w Bondye ba w epe. Epe. Bondye gradye w kòm sòlda. Ou gen epe. Yoko shoroko makata. M di epe sa. Epe sa Bondye ba ou an, li reprezante otorite nan mond espirityèl la. Ou petèt t ap goumen. Ou gen espri k ap vin annuiye w, espri familyal k ap vin vizite w. Alelouya, ki petèt vini de zansèt ou, petèt bagay e zidòl, men m di ke Letènèl gen yon plan ansanm avè w. Alelouya. Bondye kòmanse ba w yon epe pou w kapab goumen, pou w kapab kanpe, pou w kapab kanpe, pou w kapab goumen. Yon moun k ap tande pou sa m ap di la, resevwa l, resevwa l nan non Jezi, resevwa l nan non Jezi, resevwa pawòl pwofetik sa. Bondye mete yon bag, yon bag de otorite pou ou. Alelouya. Bondye ap gradye w. Bondye ap gradye w. Tout vye rad sal ki te sou ou, Bondye retire l. Bondye mete rad an nò, rad blan sou ou. Tout vye rad sal kòmanse soti sou ou o non de Jezi. Bondye kòmanse ap mete w pwòp o non de Jezi. Yamakata soko makatere kishiarakane yamakatoro o non de Jezi. M di pouvwa Bondye, prezans Bondye, prezans Bondye kòmanse ap bouje sou lavi nou. Senyè, mwen di w mèsi paske prezans ou li la, paske Sentespri w li la ansanm avè nou. Yemakate seroko shenaka. Ki kote nou ta prale, Senyè? Ki kote nou ta prale san ou menm, Senyè, san prezans ou, Senyè Pè Toupwisan? Nou pa ka viv san prezans ou. Senyè Pè Toupwisan, ansenye nou pou nou kapab fè volonte w. Montre nou kijan pou nou fè volonte w, Letènèl. Montre nou kijan pou nou kapab obeyi w. Alelouya. Ke Sentespri w gide nou, Senyè Pè Toupwisan, sou chimen dwat. Ke l mennen nou sou chimen pwòp la nan non Jezi. Makataraka soroko shemakataraka soko shiyanaka. O Senyè Pè Toupwisan, m ap mande w nan moman la, ou menm ki nan syèl la, Papa. O Senyè Pè Toupwisan, Aba, kòmanse netwaye kè nou, pirifye kè nou, Senyè Pè Toupwisan, nan moman la. Kreye nan mwen yon nouvo kè, Senyè Pè Toupwisan. Mete yon espri ki dwat. M mande w sa nan non Jezi. Retire tout sa k pa pou ou, Senyè Pè Toupwisan. Retire tout ògèy, tout vanite, tout egoyis. Alelouya. Tout sa k pa fè w plezi nan lavi mwen, Senyè Pè Toupwisan. Pran tout sa k pa agreyab pou ou nan non Jezi. Mwen remèt tout sa k pa bon, Senyè Pè Toupwisan. M lage l nan men w. Se ou menm ki wa, se ou menm ki pwopriyetè mwen. Mwen abandone m nan men w. M lage tout volonte m nan men w, Senyè Pè Toupwisan. Mwen lage tout kè m, tout kè m, Senyè Pè Toupwisan, vi mwen nan non Jezi de Nazarèt. Shemeketa soroko shonoko miaka. M di prezans ou ap gide nou. Prezans ou, Senyè Pè Toupwisan, ap mennen nou, Pè Toupwisan. Sou zèb sa, sou gazon sa, Senyè Pè Toupwisan, ki pwòp. O shoro makatareke yamakase teroko sheneke. M di dezè la fini nan lavi nou. M di dezè la fini nan lavi nou. Ou menm k ap tande m, kòmanse pwofetize l, Bondye kòmanse kounye a ap mete w nan gazon. Kote ou prale kounye a se kote k gen gazon, kote k gen bèl rivyè nan non Jezi. Imakatara soroko shoto, imakate koso chonoroko nyanaka. M di Bondye kòmanse ap mete w ap sòti w de dezè, l ap mete w nan gazon. Alelouya. Kwè l, kwè l. Kwè l, imakata rekese rakachorokotoroko shina. M di kounye a, kote l ap mete w la, se kote k gen mana, se kote k gen tout sa w gen bezwen. Alelouya. M di tout bon bagay kòmanse ap parèt sou lavi w nan non Jezi. Tout touman kòmanse ap fè bak. Yo kòmanse tonbe, yo fèmen bouch yo sou lavi w. Mwen ba w lòd, tanpèt, mwen ba w lòd, mwen di w fèmen bouch ou epi obeyi o non de Jezi, nan non Jezi. Alelouya. M di ke finans Bondye, prezans Bondye, moman agreyab sa kòmanse sou ou e l kòmanse fèt nan domèn espirityèl la nan non Jezi. M di moman de repo, alelouya, zanj ou, Senyè Pè Toupwisan, kòmanse ap desann sou pèp sa, Senyè Pè Toupwisan, l ap bay fòs. Gen pèp ki bezwen fòs, Senyè Pè Toupwisan, menm jan w te voye zanj pou te bay Jezi fòs nan non Jezi, voye menm zanj sa yo, Senyè Pè Toupwisan, pou yo kapab bay pèp ou fòs, sa k pa gen fòs, miltipliye yo, Senyè Pè Toupwisan. Miltipliye fòs, sa k pa gen fòs nan non Jezi. O, ba yo fòs tankou bèf sovaj, pou yo kapab kontinye travay, pou yo kapab kòmanse, kontinye lite, pou yo kapab kontinye chache prezans ou, Senyè Pè Toupwisan, chache prezans ou chak jou, Senyè Pè Toupwisan. Ke laj pa ka anpeche yo chache prezans ou. Mete anvi de prezans ou, Senyè Pè Toupwisan. Leve lespri nou, mete anvi nan lespri nou, Senyè Pè Toupwisan. Motive lespri sa yo k ap dòmi, espri sa yo k ap dòmi. Mwen di w leve nan non Jezi. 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 Nan non Jezi, mwen di w leve, ou menm k ap dòmi, mwen di w leve. Kite ke Kris, limyè Kris kòmanse sou ou. M di kite limyè Bondye kòmanse sou ou nan non Jezi. Gen moun mwen di k ap leve kounye a la. Pasyon sa a kòmanse leve l. Pasyon sa a, anvi sa a pou w kapab priye, pou w kapab li Bib ou, kòmanse leve, kòmanse motive li. M di l prezans Bondye kòmanse ap kontwole l kounye a la nan non Jezi. Yamakatari soroko shenere katamakati yakasono sherekete. Yamakaterege senaraka shoromoko yanake sereketera makatere soko nyakate yanganaka soroko shinakataraka yanaka soko mianaka shoroko shono manaka sarakateke sinako shoro yumakataraka senaraka shateke yanaka soroko shineke yanaka soroko makate yakasto oke shineke yanakatare imakataraka sanaka shoroko yanakateke yomoko shianaka sana. Mèsi Senyè pou prezans ou. Yanoko shina rakataraka soroko shenarakatia oko yanaki yaramakatara shonoko yamakatarieke seraka shoroko tomakate tekeniamakare oko shonoroko yamakate yana seketaroko shoro manaka saraka shonoko yanaka seketoko mayake sere oko yanaka soroko yamaka sherakataroko soko yamak yara sheteke yoko shete. O nan non Jezi, mwen di prezans lan li la. O li la, m di espri sa, espri sa ki te kenbe w la, m di w li pèdi twòn li, m di l tonbe. M di Satan, ou tonbe. Mwen di w tonbe, ou tonbe, ou sòti sou lavi mwen, ou sòti sou lavi kay mwen, ou sòti, m di w tonbe. Tout espri sa yo kòmanse pèdi, yo pèdi pouvwa sou lavi mwen, sou jenerasyon m, sou pitit mwen nan non Jezi. Kòmanse deklare l nan non Jezi. Mwen di w pèdi twòn sa nan non Jezi. Ou sòti nan lavi mwen. M di lakay mwen se Letènèl ki viv la. Mèsi pou prezans ou. Kòmanse di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou jan l te bon avè w. Kòmanse di l mèsi. Nou gen twòp bagay pou nou ta ka di Bondye mèsi. Fòk nou vrèman kapab gen gratitid paske ou gen fòs, ou gen sante. Ou kapab petèt pa gen anpil fòs, men Letènèl ap ba ou plis. Si w bezwen gerizon, Bondye ap ba w gerizon. Si w anvi, ou tande m wi, tande m, ou gen vi, e si w gen vi, Bondye gen yon plan, li gen yon pwojè ansanm avè w. Si w la toujou, se paske l poko fini ansanm avè w. Donk, fòk nou kòmanse di Bondye mèsi, mèsi pou kay sa ke w ban mwen, mèsi pou manje ke w ban mwen, e mèsi pou bon bagay ke w fè ki rive nan lavi mwen, menm bagay ki pa menm twò bon ke m pa konprann, men m di w mèsi pou pwosesis ki ede m grandi. Mèsi Senyè Pè Toupwisan paske kèk fwa, alelouya, ou pase eprèv mwen nan dife. Men sèl bagay se ke ou pèmèt ke mwen gen plis fwa, ke mwen gen plis konfyans. Fè sa w gen pou fè nan lavi m, men ke konfyans mwen pa janm sòti nan ou, Senyè Pè Toupwisan, pou m sa kapab pase tout pwosesis yo, pou m sa kapab pase tout eprèv yo, ke konfyans mwen nan ou pa sòti, ke lafwa m nan ou ogmante pi plis. Ban mwen fwa, Senyè Pè Toupwisan. E yo choroko makata rem di nan non Jezi. Mèsi Senyè pou pitit ke w ba nou. Mèsi pou sante, mèsi pou bon bagay, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi pou travay, mèsi pou finans. Mèsi Senyè paske w fidèl. O Senyè, mèsi paske w toujou ba nou pwovizyon. Senyè Pè Toupwisan. Se de ou ke m depann. Se ou menm ki fòtrès nou, Senyè Pè Toupwisan. Ou pap kite m mache nan lari pou m gen men, pou m avèk yon kwi, pou m anba pon, Senyè Pè Toupwisan. W ap beni m nan non Jezi. E wochoro makatarekesenaka. M di m t ap gentan endispoze, m t ap gentan kraze si prezans Bondye pa t la nan lavi mwen. Alelouya. M di ou menm k ap tande m nan w ap wè l, ou menm ki di, ou menm k ap tande pawòl sa, di ke byen Letènèl ap swiv mwen, mizerikòd Bondye ap swiv mwen. O, mizerikòd li renouvle chak maten, l ap renouvle, li bò kote w, benediksyon l ap mache dèyè w. Alelouya, Bondye beni w nan mond espirityèl la. M di espirityèlman ou beni, ou pwospere o non de Jezi. Di ou ke w beni, mwen se yon moun ki beni, m se pitit beni Letènèl. Kòmanse deklare l. Mwen se yon moun ki beni, mwen se yon moun ki beni, mwen se yon moun ki beni nan non Jezi de Nazarèt. Mwen se limyè nan mitan fènwa. Mèsi Senyè Pè Toupwisan pou bon moman sa la. Mèsi poutèt ke prezans ou akonpanye nou Senyè Pè Toupwisan. E prezans ou toujou la avè nou. Nou renmen w Senyè, ou menm ki se Letènèl syèl la, Letènèl tè a. Pa gen pi gran pase w Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Pè Toupwisan, ke tout bagay fèt selon volonte w, pa selon volonte pa nou, nan non Jezi. Montre nou kijan pou nou kapab renmen w, kijan pou nou kapab. kapab respekte w, kijan pou nou kapab onore w, kijan pou nou kapab chache w avèk kè nou, non avèk pawòl nan bouch nou, Senyè Pè Toupwisan. Nou vle adore w avèk kè nou, Papa. Nou vle chache w avèk fòs nou nan non Jezi. Nou vle renmen w, Senyè Pè Toupwisan, avèk kè nou, avèk tout sa k anndan nou, Senyè Pè Toupwisan, nou vle renmen w nan non Jezi. Mèsi, Papa, pou moman sa la. Ke prezans ou, Senyè Pè Toupwisan, manifeste nan lavi nou chak jou. Ke prezans ou gade nou, ke li pwoteje nou, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Ke prezans ou, Senyè Pè Toupwisan, nenpòt kote nou prale, menm nan dòmi, ke prezans ou la ansanm avè nou, ap pale avè nou, ap ministre nou, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi, Papa. Pa gen Bondye tankou ou. Ou se sèl Bondye ki vrè a, ou menm ki fè mèvèy, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi pou bèl bagay ke w ap fè nan lavi nou, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi pou bagay ke nou pa menm merite menm, Senyè Pè Toupwisan. Nou pa t menm merite pou nou te kapab la menm vivan. Se gras ou, Senyè Pè Toupwisan. Si m la, se paske ou bon, ou pasyan, paske m pa konn konbyen tan, konbyen de fwa ke mwen dezobeyisan, mwen rebèl, Senyè Pè Toupwisan, m pa fè sa w di m fè, men pasyans ou, Senyè Pè Toupwisan, konpasyon ou, Senyè Pè Toupwisan, ou kenbe nou, Senyè Pè Toupwisan. Mwen di w mèsi, Papi. Mèsi, Senyè, paske w bon. O, Senyè Pè Toupwisan, ou gen mizerikòd, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. O, Senyè, kòlè w pa plis pase mizerikòd ou, Senyè Pè Toupwisan. O, Ebenezè, Ebenezè, jiske la, Bondye, ou ede nou. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Amèn. Glwa a ou menm, Senyè. Frè m avèk sè m, pataje videyo sa a. Pataje l avèk yon moun. Ba l yon like. Pa bliye abòne w si w poko fè sa. Pataje l sou tout rezo sosyo. E m kwè ke priyè sa a, l ap beni tout moun k ap gen pou tande l. Ke Bondye beni w. Lapè Bondye sou lakay ou, sou fanmiy ou. Alelouya. Mèsi. Bondye beni w.